Mwen menm se Gregy Lorcha, men pifò moun konnen m sou non Crack Terminator. Mwen vin prezante nou chanèl YouTube mwen an ki se Crack Terminator de Geneus. Nou trete, prezante e pibliye tout bagay. Donk kèlkeswa moun ou ye, w ap jwenn. Wi, jan w tande l la, nou pale, trete, pibliye tout bagay. E anpil lajan pral tonbe. Kisa li ye? Donk, nou se sèl moun ki ta renmen genyen yon entèraksyon dirèk avèk abone nou yo. Kote ke nou ta renmen rekonpanse yonn chak semèn, chak 15 jou, chak 22 oubyen chak mwa selon jan sa ye a. Donk, se yon tès nou pral fè a pwojè sa pou nou wè kijan l ap mache. Kijan nou pral pwosede? Nou konnen tout moun gen talan. Ok? Donk, kèlkeswa talan ke w genyen an, nou gen pou ou. Ok? M ap kòmanse avèk yon konkou. Paske mwen menm, nou ka remake ke m di chanèl la rele Crack Terminator de Genius. Genius lan se te jeni. Yon jeni se yon moun ki fè anpil bagay. Ki fè tout bagay. Byen antandi, bagay pozitif. Ok? Beat lan, se yonn nan sa ke m fè, nan pami pil bagay ke m fè yo. Donk mwen deside lanse yon konkou kote ke m te gen yon pwojè ki rele Banm Beat. Ok? Plizyè atis patisipe sou li. Kote ke y ap mande Crack Terminator beat. Y ap di kijan yo vle beat lan. Y ap di kijan yo lage sou beat lan. Y ap di kijan yo ta renmen beat la ye. Donk se sa pwojè a ye. Donk mwen vin gen lide sa pou m tou fè l pase nan pwojè a. Kote ke m ap retire pati verse yo sou mizik lan. M ap kite refren yo sèlman. Epi kounye a la, m ap voye l bay moun ki enterese yo pou yo ekri verse pa yo. Epi ap fè yon ti videyo byen fasil, jan m fè l la. Ok? Kote yo woule beat lan, epi yo ekri verse pa yo a, yo chante apre chak refren, epi yo revoye l ban mwen. Kote ke mwen pral pibliye l sou chanèl pa m nan, epi an retou, m ap voye link lan pou yo, pou yo kapab fè pwomosyon pou tèt yo. Ok, donk, si gen moun ki chante tou, li pa pwoblèm. Nan pati verse lan, ou ka toujou chante oubyen fè sa w vle. Donk, se konsa. Donk, ou ka remake ke mizik sa w ap tande la, se li menm k ap jwe an background nan la. Donk, m ap woule mizik lan an background, epi m woule beat lan an background tou, e pou n ka kòmanse gen yon ide sou sa m ap pale la nan videyo sa. Donk, se konsa l ap pwosede. Donk, lòt moun ki gen lòt talan yo, nou pa bezwen enkyete nou. Kote konn danse, sitou nou wè kòmsi gen anpil bèl medam ki renmen danse sou entènèt la, men ki jis danse, ki lage yon videyo, epi se tou. Kounye a la nou ba w posiblite pou w kapab gen yon ti pwofi menm jan nou menm n ap entèraji avèk ou. Paske se lide sa ke mwen genyen. Mwen reflechi, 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 mwen wè se yon bèl ide, mwen deside fè l konsa. Donk, pil bèl medam sa ki konn danse an, nou gen pou nou. Yon moun se defile ou konn defile, n ap fè yon konkou yon lè pou defile a. Sa vle di, chak fwa ap genyen yon talan diferan. Ok? Ke l te teyat, ke l te lòt bagay, kèlkeswa sa w konn fè a, nou gen pou ou. Men nou te chwazi kòmanse avèk yon konkou mizik, konkou, byen antandi, rap. Byen ke moun chante yo pa vin sou nou, byen ke m te di chante deja, men ka toujou gen chante prensipalman. Ok? Donk, nou pa bezwen enkyete nou. Menm moun ki pa gen talan ditou, nou gen pou ou. Pou kijan n ap fè pou moun sa yo, se ke n ap lage yon videyo, epi n ap envite tout moun sa yo al kite nimewo yo anba videyo a. W ap fin klike sou abone, byen antandi subscribe sou YouTube lan, w ap like, ok, w ap klike sou ti klòch lan paske se trè enpòtan pou w kapab resevwa e nouvèl notifikasyon yo lè gen yon nouvo videyo ki sòti. Epi, w ap nan kòmantè, w ap kite nimewo w. Epi n ap pran tout nimewo yo, epi nou fè yon tiraj. E moun ki genyen an, l ap resevwa. Donk, rekonpans lan, kisa l ap ye? Rekonpans lan se 50 dola US moun nan k ap genyen an. Donk, m ap lanse konkou la jodi a la. Donk, sou 15 jou, m ap wè kijan sa ap ye epi m ap bay rezilta pou moun ki enterese yo. Donk, mwen kòmanse l avèk 50 dola, li te ka plis, li te ka mwens. Mwen m kòmanse l avèk yon kantite ki rezonab. Se jis yon esè pou m kapab wè kijan l ap mache. Donk, li kapab vin 100 pi devan, li kapab vin 200, 500, 1000, 2000, 3000, 5000, 10 000! Selon jan pwojè a mache a. Depi nou wè pwojè a bèl, nou ede l fè l mache, donk la a, n ap gen anpil kòb. Sa se si. Kijan kondisyon an ye? Kondisyon an se ke w ap like videyo sa sou chanèl mwen sou YouTube, m ap kite yon link anba videyo a. W ap klike sou subscribe, sa ki siyifi abone a. Epi w ap like. Lè w fin like, w ap kite nimewo w, byen antandi nimewo WhatsApp ou, pou m kapab voye bit la pou ou. Donk, si ke w pa kite nimewo w, si w pa kòmante, donk se ke w tou di w pa patisipe nan konkou a. Donk, se nan kòmantè YouTube lan, m byen di wi. Se pa ni kòmantè sou gwoup kote w ap lage l lan, se pa ni sou Facebook, se pa ni sou Instagram, se pa ni sou Twitter, se sou YouTube pou kòment pou kite nimewo a. Ok? Donk se la m ap pran nimewo a, m ap voye pou ou. M ap voye bit lan pou ou, pou w kapab fè sa w ap fè a. Kounye a la pou voye l tounen ban mwen, m ap mete l sou chanèl YouTube lan, m ap tounen link lan pou ou, pou w kapab pibliye tout kote pou fè pwomosyon pou tèt ou. Se moun ki gen plis like lan, plis kòmantè a k ap genyen. Se total like plis total kòmantè, se moun sa yo k ap genyen. Donk, apre 15 jou, donk jodi a lendi, lendi 25 janvye 2021, donk lendi nan 15 jou a minui, l ap kanpe. Tout moun ki kòment a minui 1, li p ap valab. Paske kisa m pral fè? Otomatikman minui, m ap fèmen entènèt mwen pou like avèk kòment pa monte ankò pou m kapab konte sa ki gen deja yo. Epi pou m bay ganyan. Donk si yon moun ou gen pou kòmante, fè l bonè. Ok? Fè l bonè. Donk, lè ke mwen fin jwenn moun ki genyen an, tout moun ap wè l tou, paske l ap sou YouTube, tout moun ap wè l, se yon bagay k ap fèt klè, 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 klè. Donk, epi moun ki genyen an, m ap kontakte l, m ap voye 50 dola US pou li. E li menm tou, l ap fè yon videyo pou l retounen ban mwen, pou l di ke wi, li resevwa l, epi pou m pibliye pou li tou, pou tout moun wè se pa bagay fake k ap fèt, se bagay serye, bagay nòmal k ap fèt. Ok? Donk, se konsa kondisyon yo ye. Donk, si yon moun deside patisipe nan konkou an, ou la byenveni. Pa bliye, nou pale tout bagay, donk kèlkeswa gwoup lan, kèlkeswa platfòm nan, ou ka lage sa sou li, paske kèlkeswa sa moun nan trete sou platfòm li an, n ap rive sou li kanmenm. Paske nou trete tout bagay. N ap di mèsi a tout moun ki te pran tan gade videyo sa. Mèsi a tout moun ki pral pataje videyo sa. E mèsi a tout moun ki pral patisipe nan konkou sa, ki pral ede nou pwomot chanèl lan e ki an menm tan pral pwomot tèt yo tou. Anpil lajan pral fèt, pa bliye se yon tès li ye. Si ke li mache, monchè, m pap baw manti, anpil bagay pral fèt. E se mwen menm ki premye vini ak sa. Yon entèraksyon konstant ant abone yo e moun ki responsab chanèl la. Donk, potko janm gen sa deja, se mwen ki vin ak sa, se reflechi, reflechi, reflechi vin a pwojè, reflechi vin a pwojè. Gen anpil pwojè dèyè toujou. Donk, tèt sa, se pa pou granmesi m di se yon jeni, paske m reflechi anpil pou m jwenn anpil bèl pwojè, anpil bèl lide. Donk sa, se yonn ke mwen bay toujou nan tout pwojè ke mwen kapab pwopoze nou yo. Pa bliye chanèl la trete tout bagay, ke l te mizik, ke l te spò, ke l te politik, deba, ke l te spirityalite, ke l te relijyon, tout bagay nèt nou trete. Wè sa m di w lan? Donk se konsa. Donk, ankò yon fwa, yon dènye mèsi. M ap tann nou. Epi, Rete konekte pou dènye videyo a. M ap rive yon lè, mwen p ap pibliye videyo sou lòt platfòm ankò, se ti klòch la kote klike a k ap fè w konnen ke bon yon videyo. Mèsi, m ale, m ap tann nou.